Hello mes beautés, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou m toujou fè videyo pou m pataje konesans mwen ansanm avèk nou. Mèsi pou tout sipò nou yo, mèsi paske nou toujou like e pataje videyo m yo. Ou menm ki vizite chèn nan pou premye fwa, pa kite chèn nan san w pa abòne e m garanti w ou pap regrèt sa. Jodi a m pral pataje yon ti resèt ansanm avèk nou, resèt sa li vrèman bon pou ou menm ki soufri alopesi, pou ba w tèt kale. Ti resèt la pou nou fè l, nou pap bezwen anpil engredyan, n ap bezwen sèlman 3 engredyan ki se jòn ze, lwil risen avèk siwo myèl. Jòn ze a li vrèman bon pou cheve, ni siwo myèl la tou, paske nou konnen siwo myèl la, li se yon imiktan, li pèmèt cheve a byen idrate pou kenbe idratasyon. E lwil risen an menm li gen anpil enpòtans, li gen anpil byenfè nan cheve, sitou pou cheve natirèl. Nan yon lòt videyo, m ap pale nou plis de lwil risen an, tout fason nou kapab itilize lwil risen an. Ann swiv avè m kòman m reyalize resèt la. Donk, kòm m te gentan di nou sa deja, n ap bezwen sèlman 3 engredyan pou nou fè li. Premye sa m fè, mwen kase ze a, mwen separe blanch lan avèk jòn nan. Kòm se jòn nan mwen ap itilize, mwen mete jòn nan nan yon veso ki apa. Lè mwen fin kase ze a, m separe li. Mwen fin kase ze a, mwen mete li nan veso a, mwen bat li yon fason pou li kapab byen melanje nan veso a. Ok, mwen brase yo tout nèt ansanm. Mwen ke jan nou kapab wè l la, mwen ap melanje ze, mwen ap bat jòn ze a avan ke mwen mete lòt engredyan yo. Ok, la m rive nan yon degre kote m santi ke jòn ze a li gentan byen bat. Mwen mete yon kiyè, mwen mete yon kiyè e siwo myèl ladan li. Answit mwen pral pran lwil risen an, m ap pran lwil risen an, m ap mete yon kiyè lwil risen ladan li tou. Menm kantite lwil risen an, se menm kantite siwo myèl mwen itilize pou li. Donk mwen fè pa m nan, mwen fè resèt pa m nan avèk 2 ze. Donk ou menm si w ap fè, si cheve w pa anpil, ou ka toujou itilize yon grenn ze sèlman pou fè l. E si cheve w anpil tou, ou ka itilize 3 grenn ze. Sa depan de kantite cheve ou gen nan tèt ou pou fè resèt lan. Lè m fin mete tout engredyan yo, mwen ap melanje li pou m kapab jwenn yon pat ki vrèman omojèn, pou mwen kapab pi fasil pou mwen mete l, pou mwen aplike l nan cheve m. Nan swen pa m nan, mwen te ajoute kèk gout lwil esansyèl ki se arbate ladan. Donk, ou menm ki pa gen, ou pa bezwen panike w pou sa, men si ou genyen, ou kapab mete li. Lwil esansyèl sa, li netwaye po tèt lan e li pirifye po tèt lan. Si ou genyen, ou ka ajoute l, men si ou pa genyen, ou pa bezwen trakase w pou li. Resèt sa li vrèman bon pou alopesi, ou menm ki soufri maladi sa, pa neglije fè li. W ap kapab fè l yon fwa chak semèn. Pou nou aplike li, n ap sèlman pran li, nou mete l, nou aplike l nan tras cheve a. Lè nou fin aplike l nan tras cheve a, epi n ap aplike rès la nan longè la. Men se rasin nan pou nou mete avan. E lè nou fin aplike li, pa bliye toujou fè ti masaj, bay kwi cheve a yon ti masaj, yon fason pou swen an kapab byen antre nan kwi cheve a. E lè w fin mete, lè w fin aplike li nan cheve a, toujou mete yon bone plastik pou swen an kapab pi byen antre. W ap kite l poze ant 30 a 45 minit avan menm ke ou rense cheve a. E avan menm ou aplike swen an, fòk ou gentan lave cheve a avèk chanpou. Donk sa vle di w ap aplike swen an sou cheve a ki deja pwòp. Mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye pataje l e like li. Bye bye!